M pa ka konprann. Kòman 150 dola? Bon, m te di w 200 dola. Kòman w di w pa konprann nan? Cheri, depi nan wout la m pa t wè 150 dola, m gen 150 dola m ap ba w? Ou di sa, men mwen menm m di w 200 dola. Baby, poukisa w ap fè m sa? Poukisa, chouchou? Si m pa al nan makèt? Ou pa konn tout bagay chè? Men e pa kòb makèt, e pa kòb makèt m ap ba ou cheri. Se yon jès, baby, baby, se yon jès w ap fè avè m, pa pou l seri. M pa vle di w mèsi nèt, m vle jere w, m di w m ap ba w 150 dola. Bon, pifò jenn medam yo nan lari a, 40 dola, 50 dola yo fè l. M ap ba w 150 dola pou w twouve l twò piti cheri. Kòman w di? Yon jès w ap fè avè m? Men cheri, se yon zanmi, e pa yon zanmi w ye pou mwen, baby. Ban m di w yon bagay. M di w m pa vle di w mèsi nèt, si w ap la, ou lage yon bagay konsa nan men m, baby, m pa t genyen, m di w m ap ba w 150 dola, cheri. Tande, nou se zanmi. Biznis rete biznis, zanmi rete zanmi. Ok? Oh, se sa fwa negosye pri avè m nan, se biznis li ye. Pou nou jis zanmi pou n fè sa? Ok, biznis. Ou di se biznis? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, m ba w 150 dola. E nan jou k ap vini yo, pa gen pwoblèm, m ap ba w lòt 50 la. Senpleman m te fè. Ou di lè w touche? Wi, lè m touche lòt semèn, m ap ba w lòt 50. M konnen w pral gen travay 4 è. 4 è edmi, 5 è m ap devan pòt lakay. Ou pa gen pwoblèm, cheri. A monchè, ou fanm dous mwen konsa bon. Ou wè, bon, menm si yo te ban m 500 dola, m t ap fout ou tout 500 dola. M anvi w menm. Ou t ap ban m tout 500 dola? Oh, oh, oh. Wi, wi, baby, wi. Men ou pral byen pase, wi. M dous, ou wè mwen menm m dous anpil, wi. M dous, wi. Oh, oh. Monchè, wè. Ou pa brital, w ap chita ban m. Cheri, m di w m dous. Ou wè mwen menm, kote w ye la, m ap fè bri, m ap bay tap, m ap rele. Oh, oh. E pa di Nou rive, wi. Non, tann mwen. Hein? Sorry, tann mwen. Ou ka pale anndan, cheri. Non, non, se bon. Pa fè sa, pi bon mari m non, baby. Non, ou ka tann mwen. Ok, ale, m ap tann ou. Alo, manmi? Pitit mwen. Kòman ye la, manmi? Mwen pa pi mal, pitit mwen, konsa w lage m, pitit mwen, konsa. Sa gen konsa, manmi? Mezanmi, pitit mwen, mwen ye, m te di w sa, m te di w m achte yon ti bagay nan men madan Pyè, pitit fi m. Aprè madan Pyè vini bò lakay la, l fè moun pou mwen, li fè moun pou mwen, pitit. Men manmi m te pale ansanm avè w deja, ou konnen si m te genyen m t ap voye ba ou. Se pa espre m fè manmi, m pale ansanm avè w, m di w m p ap travay. M konnen pitit mwen. Men pou m jan pou mwen wè w non pitit fi mwen. M te di w sa deja. M achte 2 gode diri nan men madan Pyè pou 200 goud. M achte yon makaron ankò, yon glòs diri a 50 goud. Se 300 pyas. Li mèt di w se desann li vin desann. Ok manmi, ok, ok, ok. Lè m gen dyaspora, lè m gen dyaspora papa se bagay m regrete papa se pitit mwen, on jan pou manman non, tanpri cheri, on jan pou manman non, Bondye avè nou. Manmi, manmi ban m di w, ou konnen si m te genyen m t ap voye ba ou, ou konnen m renmen w anpil cheri. M pa t ap janm kite w soufri, se genyen m pa genyen ki fè m pa voye ba ou. E m ap panse ansanm avè w anpil tou. Epi tou, m pa ka pale anpil non paske yon travay m ap negosye ansanm avè yon moun la. Epi depi travay la mache byen, epi m ap jwenn kòb la m voye ba ou. Ok pitit mwen, ok cheri. Ou konnen w renmen manmi w, ok pitit mwen. Sanble w ap kriye manmi. Demen maten m ap voye kòb la ba ou. Pitit mwen, bagay la fè m mal. Manmi, ok manmi, I love you. Ok mom. Ou fini cheri? A manmi ou t ap pale la? Wi a manmi. Yo di te jou pa pran sa wi, mwen pa tann m ap tann ou non men kay la mesye ou mèt antre. Please baby please. Let me love you. Let me love you. You get every love, whatever you ask from me. My answer always yes to you. All you gotta do is let me love you. Let me love you. When look into your eyes, I can see the future. Ooh, it is really hard to life for sure. Let me love you. Fanm dous mwen. Wè, talè talè, èske ou ban m 200 dola oswa? Pouki 200 dola? Fouye pòch ou. Malgre m fin pale pawòl konsa ansanm avè w, w ap pale pawòl 200 dola. Ok, ok, sa fini. Ban m kòb la tande. Sa w pran w cho konsa, kòmsi m pa t deja di m ap ba ou l? Oh bon, sa w bezwen fè w fin fè l kote yo di m cho konnya? Ban m kòb la mesye konnya. Cheri, m ap met ou alèz. Ou wè m gen, ou wè m gen 100. Epi kòb ou sere anba pòch ou. M p ap ba w manti, se 150 dola m te gen, ou konn sa w fè m mwen? Se sèl 150 dola m ap ba w, m konnen m pa gen gaz. M pa gen gaz, m ap ba w 130, m ap ba w 130, m ap gentan ba w lòt 20 dola. Tande? W ap ban m 130? Machin ou pa gen gaz? M pral esplike, m ap ba w moun wi, m pral esplike zanmi m yo kòman w dous wi men. Kisa? Kòman? Non, m pral di patnè m, m pral di, m pral di, m pral di, m pral di Jean Robert kòman, kòman, kòman bon sèvis wi. Kiyès ou di sa? Ki moun ou di sa? Cheri sèvis w ban m la, jan m wè w dous la, lè w panse m p ap di sa? Oh, pou m pa ta, ah cheri, mwen, mwen, mwen renmen lè fanm dous wi. Ah, jan m wè w dous la, lè w panse, mesye. Se yon moun konsa w ye la? Hein? Se yon moun konsa w ye? Kòman se yon moun konsa m ye? Ou fin kouche m konnya ou bay di moun kòman m dous. Oh! Kisa w sot di m talè a? An m ap ba w 150 dola vle di m pa ka pale de sa? Pou pou 150 m pli pou pou konpliman avè m. Se pa ou k sot di m se biznis rete biznis? Alò pou m ap depanse 150 dola pou m bay pou m pa ka pale de li? Men ou wè lojik tou ou fin fè yon bagay ou pa mache di moun men. Cheri, se peye m peye. Bon, wè, si pou m pa, si pou m pa pale sa cheri se sou desann nan kòb la. Pou m ba w 150 dola pou w plimen, pou m pa ka di moun sa? Pou m pa ka di si w te plimen byen, si w pa plimen byen, ban m pa ka pale sa? Ok. Ou te mèt ban m 100 dola. Ba w 100 dola? 30 dola m ap kite Si, cheri, cheri, si pou m pa pale a mwen ke m ap ba w 50 dola. Si pou m pa ka di moun sa la, 50 dola pou m ba w. Kisa? An? Pou m achte yon bagay pou 150 dola pou m pa ka pale de li? Ma chérie, wè a kondisyon, wè men kòb la nan men m. Si pou m pa pale, m ap ba w 50. Pitit mwen, pa jan pou manman non, tanpri cheri, pa jan pou manman non, Bondye ap beni w. Kisa w di cheri? A bon, a bon kriye. Non, pa gen pwoblèm. Ba w 130 lan? Konbe pou m ba ou? Ou te mèt ban m 50 lan. 50 lan pou m pa pale? Kilè m ap ba w kòb baby? Wè, wè, depi w pa, wè, depi w pa tounen vin pale avè m, m ap fout di sa. Nè boule m m ap di sa. Paske ou pa ka fè m, ou mèt e lajan w pran nan men m, negosye w negosye avè m. M ap fout di sa m fè moun pou ou. Fò w pa ka mache sou katye a. Yes, we can make it through a stormy weather. It only get better now. They don't want us to be, but it don't matter. Even you got it equipped, we say never. When you gonna be seeing baby mama, I'm gonna make you my queen.